Sa genyen, cheri? Ah, ou konnen Black man. Ou wè kòb m te touche avè a, men. Hein. Ah, m achte yon kabrit avè l, monchè. Ah! Mesye kabrit! Wi, m pral fè kòb, men. Ah, sa fè, men, m pral fè kòb lòt semèn yo. Wè, m premye m achte yon bèl grenn mayo wouj. Woy, yon mayo wouj ki sou ou la? Hein. Wouj ki sou ou la? Lè kon lè fout do wouj. Hein. Yon mayo jòn ki sou ou la, men. Woy, ou pa bon. Ou pa wouj ye. Bon, ann ale. Yon jòn ki sou. Wi, ok, m prale menm. Ou jòn li ye, ou jòn li ye. Pa gen pwoblèm, n ap parye, wi. N ap parye. Mwen bay telefòn sa a, wi. Wi, men n ap parye sa. N ap chache yon moun, n ap chache yon moun. N ap chache yon moun. Wi, bon, ok, bon moun, bon moun, wi. N ap parye, n ap parye, men. Sa gen la baz? Eh, on bagay nou pa, m vle parye a misye, men m vle pou kenbe. Mete, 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 pa parye, mete, mete, mete. Ki koulè mayo ki sou la? M di misye son mayo wouj ki sou mwen. Misye di m oh wi son jòn. Wi, mwen m di misye son jòn ki sou li. Mwen m ta renmen konnen. Gade pou wè. Wi, ann tann misye, ann tann misye, ann tann misye. Wi, ann tann li. Ki koulè ki sou li? Mesye. Nou tou lè de pèdi. Nou tou lè de pèdi paske m avèg m pa wè anyen.